w di Rasta man, kòman bagay yo ye? Ah, m trankil, man. Ah, monchè, m wè w lage baz, man. Ah, e pa lage m pa lage, m ta lage baz non, man. Bagay yo tèlman di nan lavi a, man. Nèg ap brase lari a pou wè ki kote nèg ka fè, man. Nèg pa wè. Wi, di m non nèg, ou te janbe nan lòt peyi? Monchè, se pa nan lòt peyi m janbe, m toujou menm kote ansanm avè w wi, man. Lavi a k ap maltrete m konsa, m oblije m antre tèt mwen anba yon pay, moun pa janm wè m kote m ye. Tout moun k ap mande yo pa wè m. Ayayay! Ti nèg tèt chaje. Paske mwen m ap chache w m pa janm wè w. Mwen m ap mande sa k pase. Monchè, bagay yo tèlman di nan peyi a la, m pa wè kote pou moun antre tèt yo. M oblije antre tèt mwen anba yon pay. Tout moun ap di yo pa wè m, yo pa wè m. Wè peyi nou an, se yon peyi di li ye vre. Wè lontan sa k te konn ede peyi a se koupe bwa fè chabon, kounye a pa gen sa ankò menm. Bonswa mesye. Oh zanmi, sa k gen menm? Anfòm, anfòm. Ah, w ap fè ti pakou menm. Ah, m pa konn si n aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou deja. Paske m soti nan syèl la, kot papa m la, dirèkteman l vin voye m sou tè a pou m ka vin ban nou yon mesaj. Ou tande pawòl nèg, misye soti nan syèl. Ou se Jezi Kris. M pa Jezi Kris, men sa m vin avè l la, se Jezi Kris ki voye m ban nou. Byen petèt sa m ap di nou an nou pa kwè m. Sèke se sa ki fè nan pa kwè moun ki fè nou wè nou len ap tiye lòt konsa, nou len ap koupe tèt lòt. Sa vle di lè Bondye voye nou bay yon pawòl, lè moun nan ap ban nou, nou panse ke se moun nan ki envante l. Gade wè, si nou vle kwè m kwè m. Wè, wè sa k te pase Ayiti? Papa a te gentan avèti nou sa deja. Nou pa kwè. Tout sa k ap mache, ou pa wè se sèl nou menm ki toujou nan kraze brize konsa. Chak sa li voye pou nou, pou l delivre nou, nou pa kwè. Sa vle di ke sa m ap di nou an se nan blag. Monchè, m p ap ba w manti, pawòl sa m p ap pran nan men w menm. Paske Jezikri te, ou sonje, Jezikri te soti nan syèl, li te vin mouri pou limanite, men se nan yon vant manman li te pase. Gwo nèg kon ou pa ka soti nan syèl tou vivan, m p ap pran sa nan men w menm. Sa w di a m kwè m kanpe dèyè w, sa w di a m kanpe dèyè w. M kanpe dèyè w de sa w di a. Eskize mwen, sa n ap di a, sèke si Bondye pase pa leprèv li vin li voye pitit li a fè l anndan vant Mari, li fè nou pa gen respè paske l te fèt ansanm avè nou la. Kounye a la, li voye m dirèkteman tou granmoun, tou jan nou wè m ye a pou m ka. Sa vle di nan jan w pale a, ou se yon dezyèm Jezikri? Li se Jezi Kris nou. Non, pa panse l konsa. Sèke jan n ap pale sa, wè Jezi, Jezi toujou avèk nou. Wè ke sèke se fwa nou ki pa ban nou, nou pa gen lafwa, se sa k fè nou pa ka wè l klè, men Jezi toujou la. Ebyen sèke m te vin ban nou nouvèl la, li te voye m ban nou l, nou pa pran l, pa gen pwoblèm. Sèke m ta renmen pou nou chanje paske nou menm pèp nwa, nou menm k ap tiye lòt. Enben m ale paske nou pa pran mesaj la, piga nou regrèt demen. Monchè, ou mèt ale, mwen m ap mouri nan rastaman mwen, papa. Kite m mouri nan rastaman. Sa Labib te di a se vre wi. Labib te di nan dènye tan an, moun ap pran pòz Jezikri, y ap pale konsa wi. Oh, e a m pa wè misye. Kiyès ou pa wè a? Men nèg la k deplase la kounye a. Bon, nèg la ale lè sa w di la wi li deplase. Ah, genlè. Ou rekonèt misye? Mwen premye fwa m wè misye nan zòn nan. M pa rekonèt misye tou non mwen menm. M pa rekonèt misye papa. Kote l, wè kounye a li deplase la. Kounye a misye deplase la men nou pa wè l wi. Ou wè sa m ap di w la? Yo, ann ale tande frè. Mwen menm nan jan l ye la papa mwen m p ap fè sa non papa mwen e sa m ap fè papa m ap retounen papa. Misye pa senp non. Misye pa senp non nèg. Ah, look at the top of his head. Look at his lips.